Mezanmi, sa gen menm sa k ap fèt? Kòman nou ye? Boulòt lakay la, gwo bout bèt wi nèg. Di non, sa gen menm frè. Nou pa tande non nèg. Ou konnen ti zanmi, m chita la nèg, ou konnen nèg pa pran lari, ou konnen. Ensekirite a nèg, ou pa ka met tèt ou nan lari non men. A rive non, vin chita non nèg pou nou ka pale, nou gen lontan nou pa wè men. A zanmi m monchè, afè ensekirite a menm. Bagay sa bay tèt chaje, bay pwoblèm wi men. Bon, Ayisyen k Sendomeng yo ankò soti pi mal toujou menm. Se ya konn natrin a bèt nèg prezidan dominiken an menm. Se yon lòt pi sekirite ankò wi menm. Ah monchè m fon kanpe, m fon kanpe nèg. M fè yon kanpe nèg, ou konnen peyi a pa bon menm. Si gen yon leve kouri nèg. Ah ok ti zanmi pa gen pwoblèm non. Monchè, lè m ap refleksyon la nèg, tout lide m di m Ayiti te joure yon granmoun. Sa fè m di sa, ou pa yo pa ka dejwe, yo pa ka manje Ayiti yo dejwe menn. Tout lide m di m Ayiti te joure yon granmoun wi menn. Non monchè, daprè pou ou kisa k pa bon an? Se pa peyi a non menn. Se gouvènman, se leta wi menn. Se pa peyi a, peyi a pa gen anyen menn. Se gouvènman wi. Men rive non ti zanmi pou nou ka pale plis rive menn, pye w pa fò mal menn. Nèg la tou lèd fò ta di se nèg Kenya yo. E l ap di pou m rive dè manje m ye. Bon ti zanmi pou w ap pale w ap voye tèt ou lòt bò, ak kiyès w ap pale menn? Apa w ap pale pou kò nèg, di m ak kiyès w ap pale non menn? Mwen pa pale avè w monchè. Mwen pa pale avè w.